M pral pataje avèk nou kèk pwodui nou ka achte ki bon, ki pa nosif pou sante nou, k ap fè po nou bèl. M gen kèk foto la, m mete videyo, gon videyo kote m ap pale tou. Sa yo se vizaj mwen. Nou wè jan yo parèt byen gra, san pwodui. Ok? La m ap pale la, m fèk sot travay, m sot fè 8 èdtan lanui travay, epi pandan m monte machin pou m ale, m fè ti videyo sa yo. Se po m, li pa gen okenn pwodui chimik ladan ni, li pa gen okenn makiyaj ladan ni. Vrèman bèl. M pral montre nou kèk pwodui nou kapab itilize. Se avèk yo m sèvi, ok? Pou vizaj mwen m sèvi a Olay, pou po kò m sèvi avèk CeraVe. Figi m swa bèl, byen fen, vrèman bèl. M pral montre nou pwodui yo, pataje yo avè nou, fè nou wè pri yo. Nou ka itilize yo, sispann achte bagay chè ki nosif pou sante nou pou nou sèvi. Vini m al montre nou yo. Yon lòt foto ankò. M pa gen okenn makiyaj nan figi m. Wè po a gra. Bonjou, bonswa zanmi m yo, kijan nou ye? Dorothy avèk nou. Jodi a la, mwen vini nan famasi a, m vin dèyè yon medikaman, moun yo pran brek. M di pandan m la, ban m fè yon ti pwonmennen pou m manyè montre zanmi m yo kèk krèm yo kapab itilize pou yo sèvi nan po yo, k ap fè po yo bèl, san okenn efè segondè, doktè rekòmande yo. La, sa se Olay. Gen krèm Olay la, gen, sa se li menm se body wash, ok? Pou benyen antanke savon. Wè, li gen vitamin B ladan. Yo vrèman bon. E sa k pi rèd la, yo pa chè. Kote n ap achte krèm byen chè pou nou dekape po nou epi k ap ba nou pwoblèm. Sa yo, doktè rekòmande yo ankò. Yo vrèman bon, ou wè. Debi oten. Li fè po bèl. Lè w benyen avèk li, li fè po a swa. E kòmsi m ta di w li fè yon ti kite po a byen gra. Po a byen idrate. Lè w fini, si w gen sa w achte krèm nan, gen krèm pou po ladan ni, genyen pou vizaj, genyen pou lajounen, genyen pou lanui, gen sewòm ladan yo. Yo gen, anfen, m pa wè kòman m te ka di nou. Yo fè po a bèl, yo netwaye po a an pwofondè, lè fini, yo pa chè. Pou savon Olay sa, ki se body wash la, ou wè li, mete nan tèt ou 10 dola. W achte sa pou w benyen. Li vrèman bon, l ap bon pou po ou, l ap bon pou sante po ou, ou itilize l san pwoblèm. Li gen vitamin B ladan l. Bagay yo bon mezanmi. Sispann achte krèm byen chè e ki trè nosif pou sante w. Achte bagay k ap bon pou ou, bagay doktè rekòmande w. Wè si w gen kote nan po w ki yon ti jan anfle, ou pase li, l ap bon pou ou. Men ni Dove tou, se bon bagay, se bon pwodui yo ye. Chaje, chaje, plen bon bagay pou sèvi san y ap netwaye po nòmalman. Menm jan w ap pase krèm pou chanje koulè yo, yo menm yo fè po a bèl tou. Ou pa oblije, men Olay toujou. Gen pou pase nan vizaj ou k ap fè gen sewòm, gen ki gen hyaluronic acid, retinol, wè, rejenerist, li rejenere po w. Sa se pou lanui. Li fè po a bèl, li netwaye l, li retire pli nan figi w. Yo retire tach. Po a gen ti tou, yo korije li. Anfen, de pwodui ki bon pou po nou, nou pa konnen sa nou chita, sa yo se pou kontou zye w. Ou pase l. Yo retire pli, yo fè w jèn, yo rajeni w, yo fè figi w bèl. Ou pa sanble laj ou lè w ap sèvi a bagay sa yo. Mwen menm pou tèt mwen, m se yon egzanp. Lè m di moun laj mwen, se toujou, yo pa ka kwè, yo toujou twouve sa se yon bagay yo pa ka konprann kòman fè mwen parèt jèn konsa. M sèvi a bagay ki bon pou mwen, sa se pou lanui, ok. M pa dekape po m, m pa bobistò. Lè w ap pase krèm pou dekape po yo, yo fè figi w plise pi bonè. Yo fè w parèt granmoun. Ou netwaye po ou avèk bagay ki pran tan. Ou pa pran bagay byen rapid ou gentan parèt chanje. Sa yo, yo fè travay la avèk tan. Yo pran san yo pou yo netwaye paske yo p ap dekape w. Doktè rekòmande yo, nou kapab sèvi avèk yo. Yo vrèman, vrèman bon. M ap pase moutre nou yo la. Sa se Olay pou vizaj. Ladan l gen sewòm, se avèk Olay m sèvi, se avèk li m benyen tou, ok. Men krèm pou po mwen, nan vizaj mwen m sèvi avèk sa yo, retinol pou fè figi m bèl. Krèm pou po m, m ap montre nou l talè. Li vann apèn yon 15 ou 16 dola m kwè. Talè konsa w ap wè l, men ni. Ou kapab itilize bagay sa yo. Menm sou timoun ou ka pase l, yo pa nosif. Krèm yo, savon yo, nou ka itilize yo pou timoun. Wè, revitalizan. Sa gen retinol ladan l. Pur retinol, bagay ki bon pou po, pou vizaj ou, k ap fè w rete jèn, k ap fè po w bèl. L'Oréal, yo pa chè ditou. Men pri yo la, n ap wè pri yo, m mete yo, m fè yon jan pou nou wè pri yo. Konpare pri yo avè bann krèm n ap achte byen chè sa yo pou nou wè kiyès ki pi bon. Ou gen pwoblèm egzema sou po ou, yo ede w. Yo vrèman bon. Dayè, ou wè se nan famasi, w ap jwenn yo nan famasi yo. Ou pa prèske jwenn yo nan beauty supply yo, nan famasi. Sa a se yon lòt ankò ki gen retinol ladan l. Pa egzanp, sa ou ka pase l sou se ti bagay la, ou nèk peze l, vitamin yo, yo mete yo sou do men w, ou pase yo. Si do men w gen pli, l ap ede w fè koreksyon. Men w pa, do men w parèt granmoun. Pase yo, yo fè po bèl, yo fè yo jèn. M ap montre nou yo. Mwen e achte yo, sispann achte bagay byen chè, depanse lajan pou nou detwi tèt nou. Gen Aveeno, chaje bon bagay pou nou sèvi. CeraVe, men, mwen menm se avèk CeraVe m sèvi pou po m, ok? CeraVe, Cetaphil. Anfen, m pa konnen ki sa m te ka di nou, ki jan m te ka. Yo pa chè, yo bon, yo vrèman bon. Ou ka gen yon pwoblèm nan po la, ou rive kay dèmatològ, yo preskri w yo. Sa vle di ou pa menm bezwen kite w gen pwoblèm nan, ou tou chèche itilize sa k ap bon pou ou a, ok? Sispann dekape po nou, sispann chèche grimèl. Se pa lè w grimèl ou bèl sèlman. Ou kapab yon moun ki nwa, ou gon ti nwa fen sou ou, ou gon bèl ti koulè, li vrèman swa. Depi yon moun gade w sèlman, l gentan wè po w swa, pa mande l al touche l. Lè l pase men, se glise desann, ok? Sa se ou kapab pran sa yo gen ki pa nan sa ki ka nan bagay pou pase dòt ou pran, gen yon ka peze. Anfen, se bon bagay, men ni, se sa m sèvi, CeraVe sa. Ok, ble e blan sa, wè. CeraVe Moisturizing Cream. Vrèman bon pou po. Men pri a devan w la, ou wè li pa chè. 17 dola konbyen? Mete odizon ta depanse 18 dola pou krèm nan. M pote yo pou nou, ok? Ale nan famasi, achte yo, sèvi avèk yo. Eucerin ankò. Li vrèman bon pou timoun. Pase l sou pitit ou, netwaye po pitit ou, san l pa bezwen bagay ki ap nosif pou sante l. Doktè rekòmande w yo, konnen l bon. Itilize yo, sèvi avè yo. Aveeno gen yon ka pase sou bebe, menm sou bebe. Cetaphil. Tout se bon pwodui yo ye. Netwaye po, ok? Dermatologist, yo bay moun yo kòm preskripsyon, yo bay moun yo kòm advice pou yo sèvi. Gen sewòm nan Olay, gen sewòm, gen krèm. Tout se bon bagay, ou wè. Bon bagay, bon bèt. Achte pwodui sa yo nou sèvi. Nou konnen se ti zanmi m nou ye, depi m konnen yon bagay bon, m toujou pataje l avèk nou, se sa m fè. Ba selfish, ou menm ki gen po ki pa idrate, ou gen po sèch, chache rezoud pwoblèm nan, netwaye po ou, po blanch ou gen egzema ladan ni, bagay sa yo ap ede w avè l, fè ti po w byen bèl. Mwen renmen nou, se zanmi w Dorothy. Toujou la pou pataje avèk ou sa ki bon. Abòne nan chanèl la. M toujou pataje sa k bon. Si w poko gade, m gen bagay ou ka bwè pou retire odè nan kò w, m pataje l deja nan chanèl la. Vitamin ou kapab pran ki ka fè po a bèl, netwaye li, ok? M pataje tout sa sou chanèl la. Isit la se yon chanèl toutis. nou pataje tout bagay. Donk, li pa rete sou yon sèl sijè, nou oblije gen plizyè sijè ladann paske nou la pou nou ede zanmi nou yo. Pa bliye m renmen w, se te zanmi w Dorothy. Bye! Avan m kòmanse, m ap di nou.